ye? Sa k genyen? Poko, poko. Sa w fè la menm? Kouman sa m fè a? Enben w foure men w nan, enben w foure kòb la nan pòch ou menm, ou pa ban m ladan l menm. Kouman? Lajan sa e fanmi m ki voye ban m wi blòdè. Kòman fanmi w ki voye ba w? E mwen, m sot riske vi m avan m sot dèyè l nan bank la wi papa. Yo te ka touye m pa tou wi frè. Kouman yo te ka touye w la? Ah monchè, bagay yo pa fèt konsa. Monchè, nou retire kò nou nan lari a, tande papa, nou poste nou la papa. Yo, ou pa ban m nan, ou pa ban m nan kòb la menm. Yo ban m poste m la papa, gon ti blan k toujou renmen pase la menm jodi a. Ti blan, ou nan ti blan, ou pral boule kòb la nan mouda ti blan. Yo tèlman renmen blan menn. Sa se nan ou menm, ban m kòb pa m nan papa. Monchè, e pa nan jwèt avè w papa. Ou pa ban mwen l? Kisa pou m ba w la? Enben ou gen tete, bay, m ba w kòb la. Bòn vwayaj, bòn vwayaj, m pa gen tete. Anben ale. Yo vin nou poste nou devan la, nou sot kò nou nan lari a blòdè. Yo vini papa, vini nou pale menn. Yo vini monchè. A misye ki vini monchè menn. A monchè ou konnen yo. Yè ou konnen m te poste m la menn. On ti blan toujou pase nan zòn nan la. Ti blan toujou pase la? Yo monchè ou konnen m fenk sot Ayiti menn. M renmen blan sa yo papa. Bay m pap sèmante frè. Ou pa ban m nan lajan sa m pap ba ou menm. Ti blan, ou konn pale espanyòl? Monchè, w ap pale pou mwen menm. Enben sa m ap fè menn, m pral gen bagay, m achte manje pou m manje bay rat la. M ale papa. Sa vle di ou pran tout kòb la? A m ale monchè. Ah, e konsa bagay yo fèt? Oh, yo, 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 yo. Sa k gen la? Men blan m t ap di w la papa. Men blan w t ap di m nan, ben degaje w non frè, m ap gade w wi blan. Woy, bèl timoun. Yo, sa l di la menn? Eh, gad on tenten. E konsa m ap di la, m ap Sa w ap di la, m pa di m pa t ap di anyen pou ou? Yo a monchè, di m, fanm nan, m toujou di w sa, li toujou pa sa, di m renmen l menn. Oh, pou m ta di sa pou ou, fò w ta jere m nan kòb la. A monchè, m ap jere, yo m ap jere w monchè. A monchè, m ap jere w monchè. Ban m 500 dola. Ti diskisyon m t ap fè avè l, m ta pral ba w kòb wi. Wi, ban m 500 dola devan men. Monchè. A monchè. Di m gen anpil kòb, di m gen anpil kòb, wè. M t ap ba w kòb la monchè, bon blòdè m wi. Men mwen e kounye a mwen kòmanse vit. An men pale non. Di l m renmen l. M renmen l? Wi. Mira, amiguita, tú sabes que tú eres una muchacha muy bonita y te veo que tú vienes por ahí. Mira, Gracias. de verdad, un Wi, e pa m di renmen, li di mèsi. Oh, yo, M tande sa. Ou tande sa l di menm? Paske ou di konsa ou renmen l pa vre? Li di konsa ou se yon molè non ki byen kanpe men ou gen anpil lajan frè. Yo di m byen kanpe men. Wi, ou byen fò ou gen anpil lajan papa. Yo, ban m kanpe yon lòt fòm. W ap kanpe yon lòt fòm? Yes. Anben ok, poutèt jan fanm sa kanpe, retire 100 dola pou ba li. Oh, fò ba l kanpe. Li di m ba l 100 dola tou. Oh, claro. Kèk misye, mesye. Yo, wi. Men sa m di ankò la menm. Di fanm nan men èske m pa ka fè yon rankont avè l pita? Mira, amiguita, tú sabes que de verdad, de verdad te veo y tú, ¿sería un problema si tú me das tu número? No, lo que pasa es que mi teléfono se dañó. No, porque mi teléfono se dañó, ¿cómo te lo voy a dar? Yo, koute yon bagay menn. Sa l di? Hein? Sa l di pale cho kè m cho menn. Yo, li di konsa wè menn. Wè 100 dola w sot ban mwen talè a la? Li twò piti pou l ta vire avè w, fò w ta mete 200 sou li ankò papa. Monchè, si te pou 200 dola pa gen pwoblèm monchè. Talè a m t ap di w ban mwen yo. Men yon 100 dola. Talè a pou w t ap ban mwen, ou pa t vle ban mwen. A monchè, m ta pral ba w kòb monchè. W ap ba li kòb, ok. Yo, m ap byen pase apremidi a. W ap byen pase apremidi a. M fenk sot Ayiti. Wi. M ap di zanmi m yo m jwenn yon blan. W ap ou jwenn yon blan. Wi. Si, anben sa m di pou w ankò la menm. Yo, di fanm nan vè kilè m ka jwenn avè l. Vè kilè w ka jwenn avè l? Wi. Mira, amiguita, no sería un problema si yo te doy una visita en tu casa, yo personalmente, para ir a tu casa, para hablar más. Yo lo siento, pero eso va a ser muy complicado porque está medio enredado. Yo! M kontan de sa wi men. Mezanmi, 200 l di wi. Wi, lo siento, lo siento, 200. Sa vle di fò lage 200 menn. M ap ba w 100 dola. Hein? M ap dwe rès 100 dola a monchè. W ap dwe rès la? Wi. Lo siento. Di l pa, m ap voye yon ti monnen ban m lòt semèn m ap voye l ba l. Bon, ben ok. Lòt semèn? Wi. Di l sa n ap fè, n ap twode al yon fwa menn. Ou bezwen al yon fwa? A monchè. Mira, amiguita, ¿a qué hora por lo menos podría ir a tu casa y chapear la yema? A las 3. Yo voy a las 3. Ou tande menn? Premye fwa l di, li fè sa. Sa vle di, chak 3 pa, ou tou al avè l kounye a, chak 3 pa, swiv li. Epi fò lage 3000 goud menn. Yo. Sa w gen la? W ap di yo. Enben di l mache. Di l mache. Pa gen pwoblèm monchè. 3000 goud li di w ap lage papa. Y ap voye 100 dola ameriken pou mwen ankò. Y ap voye 100 dola ameriken pou ou? Wi. Gade. M ap jere w epi m ap ba l rès 3000 goud ki rete a. W ap ba l rès 3000 goud la chanje. 3000 goud la e mwen pou bay li, pou m ba li. Ah ok. Ah ben ok. E bon patnè m ou ye menn. Mwen wè menn, si m pa t jwenn ou nan Sendomeng menn, m t ap regrèt sa wi papa. Oh, ou t ap regrèt anpil wi papa. Zanmi yo. E menm si w t ap jwenn mache avè m. Mira, amiguita, entonces nos vemos en otro día, te doy una visita en tu casa. Hablamos. M ap tou moute sa sou Facebook. M fenk rive nan pawòl m jwenn yon blan. Men jwenn 4 pa. Ale non. Enhen. Radòtè. Ou te ban m nan kòb la ou pa t vle. E pa m bon sou ou. Ale non. M ap jwenn avè w. M sanm bon sou nèg la mesye. Oh. kòb la. Yo, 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 yo. Sa k gen la menm? Di l, e mwen te gen randevou avè l a papa. Mira, él dijo así que era él que tenía la cita contigo, eh. Pero yo no lo conozco. Yo estaba hablando con su amigo, era por un trabajo, pero yo no lo conozco. Yo, men, li di w konsa, li pa rekonèt ou, e a zanmi w nan li t ap pale poutèt yon travay, men. Ah, monchè. Yo, depi w wè w pa ka pale, a fò pa menm konn pale espanyòl. Gad pale misye. Yo, men, ou konnen. Misye, gade, gade. Yo, di l, di l, m renmen avè l. Nou sot renmen anba a, m ba l 5000 goud wi, men. Mira. 1000 dola an kreyòl wi, papa. Mira, amiguita. Él dijo así que fue él, él te dio 5000 pesos. Oye, pero él dijo así que tú estás junto con él ya. No, no, dile a ese moro que deje su relajo conmigo, que si me sigue siguiendo voy a llamar a la policía. Yo, men, manzè di konsa, men, si ou swiv li ankò, li pral rele lapolis, men. Lapolis? Wi. Aha. Mezanmi, m gen papye nan pa l, E sa l di menm. Yo. M ap fout tiye lòt nèg la, men. Yo, kisa? Non, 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 men, yo!